ah Blaise, non. mon chèm, m'pakache d'ou neg, <coughs> ge sanction canal. c'est hein? C'est sanction. canal ka... oui, ge sanction canal tout. Parce que y'a sanctionne neg dans nan kanal yo. Akan, aka, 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 Non, qui aka, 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 Blaise aka, Mm -hmm. Ege kanal jistis. Kanal twa... sanksyon. Kanal, kanal sanksyon. sanksyon. Uh -huh. Kanal irigasyon. Uh -huh. Ebi kanal jistis. Anwa vwansi. Se to a kanal sa yo kap fe aktualite nan peyi da iti. Uh -huh. Bonjour tout fanatik, mesak nouvel. Bonjour Blaise, mwen chese yon plezi. Poun nou mm -hmm. kwa ze, poun nou vin fe yon ti bat bouch si tout sou sa kap pase nan peyi da iti. San pe di ta paske nou konen mwik chaje pa kampe mm -hmm. Le nou di kanal Irrigasyon Ebyen Wap rentre direktman nan departman despe ya, Nan despeya Nan komoun wana ment plen maribaro mm -hmm. Debi plis pase yon mwa Peyizan nan zon si la Ebyen yo te gen yon l'espri kombit ki anime yo Ensam Yo di Gen yon konstruksyon kanal ki tap fèt Rezident Jovenel Moïse asasine, konstruksyon sa te kampe, yo mèm yo bezwen d'lo. Yo bouke pran emilyasyon, yo mm -hmm. bouke pran decepsyon, ebyen yo pral mette ansam pou ke yo kapab fini kanal sa ki te koman se konstuy. La nou nan kanal irrigasyon. Oui, la nou Alors, nan, ke, nan kestyon kanal late. Eksatèmane. La. Nou nan late la. Men goun lot ki se kanal sanksyon.

nous avons dit que un canal an... irrigation. Parce que nous ne okay. pouvons pas aller tout en seul coup. Ok. I okay. a tout fait un peu de temps. Actuellement, c'est une compression qui est sous tête président. Parce que pour quantité de pertes qui gagne en République Dominicaine, c'est parti dossier qui est Exact. Donc, c'est une compression qui président on président. Nous avons même la caille pour nous faire un hôpital. Lorsque nous avons une tension, nous monte c'est tension qui est en met de faire un cette petite feuille, louga ou yo bouyi par exemple, ampil nous trois feuilles. Si bouille trois, tension kan ka descend net la aller pour tout tomber. Et grand garçon. trop celle la monter tension Exactement. abibi c'est pas celle-là mange. C'est pas celle-là mange. Mais son série de décisions là, il prend le coque dans gagan ni et puis quand y a la tension pas passe monter. Oui, oui. <laughs> eh bien, les matéri dans l'ONU, y mm a -hmm. une équipe expert qui t'a mené Investigation, son série de politiciens dans le pays d'Haïti. Faut mettre... Foucault, t'as l'air, Foucault Gabela. L'autre dit politicien, faut mettre un gâteau calé sur le dél. Aïe, inquiète. Ravette. On prend l'épiderme pour me dire ravette, blaise. Uh -huh. <laughs> Parce que ravette là, s'il vous plaît, l'eau, ouais, ou, e, ou ballon, médicament, ou fliton, ti bail, souli, flit. Kadabouko. Quand là, on est au mur, et bien c'est même médicament, ça, qui prend le calé encore. Mm -hmm. Et bien, vous comprenez, comprendre, à chaque fois dans le pays d'Haïti, l'intervention intervention militaire, avait dit nous, nous trouvons une série de bandits. Mm -hmm. Et puis, tout le reste yon, qui est là, il prend le et il ne peut pas boire. C'est ici, en 86, pour arriver à il y le pays d'Haïti est en train de Haiti, 10 missions l'ONU. Ah oui. Est-ce que vous comprenez ouais. Donc, depuis que l'ONU a créé, c'est nous-mêmes dans la région qui prenons plus de missions sur la terre. La... la Republik Dominikèn preon sel nou men, tan zan tan apre, pase ke nou gon ekip rat do kalena politik, nou gon ekip ban ravet ra politik, nou gon ekip ban prostitue politik, mm -hmm. ki toujou ap mette nou nan na divers sityasyon difisil, jist pou ki sa pou yo kapab febey. Foko, rete la Foko, rete mm -hmm. la sa wab diyan la pou ka, pou m pa pe di sa wab diyan, e m kebo nan li de sa, mm -hmm. an men mwen toujou di sa chafwa ke m ap fey emisyon. Ok.

E soko, ne gede moun loman de ou lajwe kon sa yo di, mm -hmm. an, se ti moun ki fète apre kade 26, apre ap de pa Jean-Claude. E, si moun apre kade 26, getan nan tèt 40 ap monte. Non, tè la defoko. Se ti moun apre kade 26. Ouè, ouè, bles, an oukè. Ou ti parentè stupiti. An alè. Ti parentè stupiti. Ouè, mwen depilè mpiti map tando. A, wabè sa. Wabè sa, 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 wab M'da an dit an non al fe kanal non, non, Avon men kanal, oui, kanal, mm -hmm. kanal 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 Mwen kon di sa klèrman Avè kèlke son moun kap tradem kap gadem mm -hmm. Jodi an Mbapre al getire un moun pou mette un lot Mbapre al fè nan analizman Kom si jan de politik An pi moun ap fèl foko ki se Retire pi bom mette pi pam Mbapre al di ke Mbapre mm -hmm. viv tank e swa rejim du valerist De 57 a 86 non Du valer pè, du valer fis Mm -hmm. Mais peut-être que quelqu'un mm -hmm. a dit que oui, le régime du a été bon ou pas, que même pas vivre. C'est tout régime qui est bien dans le pays, il y a un bon côté et un mauvais côté. Effectivement. Mais quand il y a, les qui l'histoire, ont à parler avec un ensemble de monde les gardé de 86, gardez bien pour eux, le pays a passé un ensemble de politiciens, véreux, radicaux, les gens disant, aïe, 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 mêmes ils yon côté ces prostitutions dans l'État. Exactement. Ils bon, ils même, même un place fixe, ils même place. C'est côté de l'eau exactly. <laughs> à de côté. Exactement. Je dis résultats, ça là, il e, e faut <gasps> mauvaise gouvernance. Effectivement. C'est dernier année qu'une passé E lem mwen gade, mwen rentre dan l'histoire, mwen mwen mwese gade, mwen wè pe ya konen 2 gwo rejim politik. Mm -hmm. E mwen gade eksplike foukwa, ou mwen mwen bose ki wè gade, pe ya konen 2 gwo rejim politik apre 96. Li gade rejim la valas lan, e li gade mm -hmm. rejim pe HTK. Yeah. Lò mwen te apre 96, apre ba e François Duval, li ou pato me a resi 88, che Jean-Bouche kou kompe, a resi 90, pran koude ta 91, nem mm ne -hmm. apopal jwen e 93, 94, 94, C'est toujours le même mais, régime, non ? C'est toujours le même régime, non ? Exactement. L'opera le juen préval en 2006, mm -hmm. la valas toujou. Yeah. Et le tombe en 2010-2011, mm -hmm. ou juen PHTK, ave paté li, ou tombo juen... Privé la valas. Yeah. <laughs> privé la valas liye. Exactement. Privé gen do a trai origine, men privé se la valas ke liye. comme ils sont chez vous êtes capable de garder enchaînement, ça veut dire, en dedans la valas là, vous avez une unité. Exact, espoir. Et, unité l'espoir, vous pousseau pousser acheter PHT devant. Exact. Ces poissons crasés dans le bouillon. Et, laissez-moi toujours dit le papo, je ne dis que à Pays d'Haïti qu'on est en crise sans pareil. Claire. E moun ki toujou ap chèche solisyon kriz yo, mm -hmm. gade de 86, a jounen jodi ya, yo toujou nan l'Etat. O pouvoi, o pouvoi. Yo toujou ap bote. Le ou pa nan trèzisyon, yo nan gouvenman, yo toujou la. Le ou pa nan trèzisyon, ya brilè a ba, ya brilè a ba, a bote. E mi, yo toujou nan, piè yo kon sa. Sa me disè, sou seri de moun, kote d'lou koule pi fre, se la yo kon dinam yo. Eksat. Donc immédiatement sa pouvoir faire li avantage automatiquement yo pran la position opposition la bataille le peuple nous le manifester Exact Immédiatement yo tombe dans transition yo une poste ministère yo directeur général ou pas tendez encore Ouais ti titres ces petits postes et gouvernement a travail. Donc à partir de 2017 pour arriver journée Jodia. Bagay, ils ont changé, Blaise. Complètement ouais. changé. Parce que, quand on s'ouvre les des nègres, avant qu'ils n'aient mm -hmm. pas fait coût sur la population, avant qu'ils n'aient pas population en bêtise, mais je ne veux façon, tant qu'ils population a vu comprendre, y n'ont pas un an pour 6 si ans encore. C'est un moment mm -hmm. extrêmement important. Mais si on toujours fort comprendre que... Blan toujou responsab kras e peyi ya. La, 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 la foukou. Sonye Sobralzi. Sonye Sobralzi. Ya, la gen kou zeblez. Sonye Sobralzi foukou. Tande bien. Mwen men, ou kou sa mwen men, mwen men ki sa di. O, blan responsab. Yeah. Se, zouke, mm -hmm. se blan ki Permet ke mm -hmm. Se blan ki Ba ou la jan pou albouli kaoutchou mm -hmm. Se blan ki ba ou la jan pou Alkraz eti masjin ko genyan mm -hmm. mm -hmm. Se blan ki ba ou la jan Alkraz eti masjin ko genyan Se blan responsable si... Mwen pa responsable Mwen pa responsable Aki la fote Aki la fote Aki la fote Mais qui te m'explique ça me vient comprendre pendant dernier moment Blaise. C'est que m'a, ma passé même. Aïe passe aïe nègre va blesser. <laughs> <laughs> eh bien pendant nègre bon. <laughs> Abdouk ou met non parole ça mérite ton titre l'homme met beau hein pendant ma peine explique au garçon. Même pas ouais non pas pareil l'homme ouais. Magalcole non je dis. Et mais qui te m'explique où pendant Monsieur toujours Québec même discours pour dire où c'est blanc qui est responsable. Men nan kriz peyi ap konen de 86 pou jiska chounen jodi ya, men si yo toujou nan pouvoa, se populasyon an ki vin pi mal, pandan blan responsab la, yo vin ge plis gokaj. Yo vin ge pi bel machin.

Moun ki anprovesman, sityasyon lvin pi komplike, lvin rive nou kafou, li jete bout roua. Li travesse kay voaze, lal travay, lal pase mize, lal pren emilyasyon. Mm -hmm. Geye ki te gon ti mò sote, yo van ti mò sote a, parce ke yo pa joun piyes asistans mò kote l'Etat. Mm -hmm. Yo van ti mò sote a, yo ashton moto, epi yo debake nan pote prese, vin fe taksi. Donc, les que ont rentré dans Port-au-Prince, facile pour rentrer rentré dans toute vieille bagaye. Mm -hmm. Et messieurs, ça qui toujours douce blanc qui responsable. C'est eux-mêmes qui toujours ministre. C'est eux qui mm -hmm. toujours directeur général. C'est eux-mêmes qui toujours inspecteur. C'est eux-mêmes qui toujours, dans toute activité net, c'est eux qui toujours ouais. Mm -hmm. Pendant blanc responsable là, eh bien, sous acaon tout, pa mèm nan peyi d'Haïti, parce ke ou pa mè tel nan peyi l'ajan wap vole, ou pa ki tel nan peyi ya, ou al avèl os Etats-Unis, ou al achete kai 600, 600, 1 milyon de dolar, tandis ke blan responsable kaze, pou mèm kotojwen l'ajan sa. Pou kote ale, pou mm -hmm. kote ale, parce ke ou esot diyan la, mwen zon bagay avantier, avec mwen mèm avè kèkè zan mèm tap pale, mm -hmm. saksyon sa ka pranjou diyan la, kom nou nan saksyon justistan la, pa we, mm -hmm, elon, elon, Exactement, elon, elon, exactement. Elon. exactement. Pis kwa pale de ou ansam de, e, ou ansam de neg so nan klas politik lan, mm. ki souvan itilize mize pep lan. Fande di sa, oui? Mize pep lan, soufrans moun yo. Mize a sou gwo klele na politik yeah, nan politik pey nan peyday ki. Soukou an. Exact. Neg, neg yo souvan al chache, ya mm -hmm. e jwe sou mize sou gran gwo moun yo. Mm -hmm. E pou di moun yo ke, vote, mou chanje ke genyen, genyen e, mou kwa gwo kwa kwa kwa, la mè a fò mizik sou sa. qui <laughs> dit voter et e, e, m'a l'aime voter m'a fait si, m'a fait ça m'a fait ça n'a que toujours un ensemble de e promesses électorales mm -hmm. et ont allé dans endroit ils ont allé dans ensemble de zones qui retuent des côtés que les gens, comme si tellement dans mis tellement dans la crasse et puis yo pren de mize mounisa yo e yo fe de kapital politik yo, kapital ekonomik yo, e kapital sosyal yo. Pansye, lè nap gade de de nek isit an da peyi, lè nap pale de kapital riches ki yo fe, fwa n gade la 3 fason sa yo. Kapital politik yo, pansye, gede nek kom si, politik avintou ne, on job pou yo, on apra pou yo. Pansye, gede nek isit, ki ba fe anye, lè man nega sa letu, zye l se politisyen.

Ok, voilà. Exactement. Son système qui est bien chita. Bien organisé. Exact. une question aspect économique, ça veut dire, je fais d'accord avec vous. N'est-ce que un ensemble de fortune parce que nous pas Foucault, pendant que nous avons analysé la, n'a pas fait mission ça, nous avons éduqué moun tout, parce que nous ablions de travailler nous comme journalistes. Effectivement. Gardez bien pour Foucault. majorité des femmes a garçons ici. Mm -hmm. Swa ki pravin senatè Swa ki pravin menis oube dekter jenègan mm -hmm. Gouba gati yele Deklayan sou pat ki mwan Sa ve di ki sa Foko pouzo Foko pouzo foko Mwen pouze Deklayan sou pat ki mwan negisit mm -hmm. Se le pa negatan dekral menis Oube mm -hmm. dekter jenègan Oube dekral menis mm -hmm. Lekon minwi oube inè nan matè De de... al demande je inab ni Kristof, li ouve. Pou nè gè al fè dekla so pati mè nan pou kò? E sil voup lè, ou akè tek wè al fè l'boulè ou nè? Apo zo. Ay. Dekla so pati mè nan, ou nè zalè? Ou di l'Etat, lò ap antre, mè ki byon kò gen. E lò ap ral soti, mè ki nou ap soti. Ha djè! Nè ki sit, a fòn a sit, pa jèm vè zà. Nan. Eskò konè gò, nè ki dè ap ral minis, mè kwen sè an fè jò

Mm -hmm. dekwa l'Etat fermi a 4 apremidi. Exactement, de, be, nan vey da iti kon sa. Eme, esko kon e vej 8 e dizen an aswe? Bwala la ouve? Gede moun ka pase moun DJI, sofe moun, sofe moun tou, yo pase nan zon ta, <laughs> yo an moun ling masin apote nan DJI, leo al chache kon mouz alye, mm -hmm. nekifè dekli asobat kimwanyo. Okay. E wala ke lè lega prantri, mm -hmm. ok, li fè dekli asobat kimwanyi, li ti mè sal genye, Lè l ap soti baham di konmè l gen, sa l gen konmè gen. Sebon di ke fukou, kapital ekonomi negisit al gade kane yo, sak fe kane anay ti yo. Si yo te yon ki ave on 10 mil gout, kont gout lan, al gade la konmè milyon de gout. E kont do la, si yo te yon ki anon 2-3 mil dolar Ameriken, lè mm -hmm. l ap soti soti ave ne pou ap pise pase kane. E, mba konen, 100 konbe mil lola ameike, be 200 konbe mil lola ameike. 100, 100 konbe, <laughs> <yisye. laughs> ou pa kon kon, tenè, fò pa isi. Kou na fòkò? Ouè deri 3 mil lò. Deri 3 mil, eke ou kebe ki fè ou pa mette 9-0 deri. Mba kon chif sa, mba fon nan matematik. Poun peni fòkò mka bo mka pèmet kou avansè. Mwen tiye titè mwen kè, negò pwè aplezi ou fòkò. Nan, nan, kaze peyi. Kom si, Madame, petit à l'étranger. Effectivement, c'est toujours comme ça. Ça veut dire, yo fait, yo veut une université à l'étranger, soit États-Unis, au Canada, ou bien la France. Yo veut payer pile carré pour à l'étranger. Yo qu'est de gros à l'étranger. Yo qu'est de gros business à l'étranger. Et puis, yo mettez tes armes. Non mais, il y en a qui semblent avem, qui peut-être cafem, kakuzem, kakas kakuzon frère sort et frère tout et foko. Qu'est-ce mm -hmm. que je dis, Maman, maman. Parce que l'emdi maman maman, n'est pas obligé maman typiquement, même j'avais mais maman Non, n'est pas de femme maman. Ou. Mais l'orgade comme si madame Saranou, yo, de, capital, mm -hmm. dit, qui n'a pas de fatigue dans le sud de non-pays, qui n'a pas de rentrer, et l'orgade ou ensemble de gros espace, côté qui a payé à manger, yo armée de jeunes garçons, y'a un ami de zam, et qui de moun, mesdames, y'a un ami de mesdames, y'a un ami de mesdames, parce que faut qu'on, honnêtement, mwen ka di ke nou ge fomi la ou nek zim ou viole ou viole ou fi sa konsantman, pasko ge zam nan moun e pafwa pasko malad mwen, Ma eske nek sa ki bo zam sa, mwen nek a pa fet kanvaye sa pou ou, pou li, e petot ke jode lel ten do ko ap touye, ou ansam de moun, takou janwe, e mm -hmm. koman jef te touye pi moun, paske makoyo, koman santi ou jode a foko mwen mwen ka di ke mba reju nan malen moun paske mba gen tire sa mwen se e kopren ke Ansem de saksyon ka bay avet nek sa yo, sa mab diya katke fok foko ou se fom, e sa mab diya sil, sil tro fok ou a, ou a, ou a, a ou a koum ti blou lade. Eternasyonal lan, kom se toujou blan, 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 ki problem yo, ki blan ki fe ou fe, mwen di ke men men blan sa a, mwen konside kwa mou fom, e pi ki gen regli, ki gen san, ge kwa sans li, mm -hmm. e pi lajte kotex, paske pa abliye tout fom ka sa mab da konel bien, a, ou pa fouti kase vi ap kon kotex de fwa, Anon. Oman pou kou. Sa vle di. Ali met. Oui. Le fin iti. Le fin iti si lize. Hmm. Mm -hmm. so mm -hmm. Nek sa yo. O teks. Ebi. Yo jetil. Ebe jodi a. E sa ka pase la. Nan kesyon saksyon an. E te de neg la. Ou gebe sou yo ditet yo. Si yo te konen. Mm -hmm. Ape 25 an. Ton ok mm -hmm. te kapwe 25 apse vib lan. Yo sou la mi de. Yo sou la mi de. Jonge mi zwe? Oui. Je, Mise sou ka, mise sou ka oui so nan. Mise sou ka, mise sou ka oui nan. Exactement. Afon <laughs> piste 25 an, apen 10, 15, 30 an, ke next yo fap se vi blan, kom se blan, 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 be jodi an la, blan di yo ki mba bezwe nou ankor, ban pèm met ke mba chas avek de nouvel klas, de nouvel tèt ki paret nan politik lan. An avansi foko. Ou mbiye di ou nan dosye sanksyon, nan dosye blan ? Son seri de moun ki telman koken, ki telman meddam, mm -hmm. pase ke nan tout peyi sou la ten ap kle, tank peyi pa ou la, ou pa desi de mette kontrol la dan, pa pan se lot peyi apre al mette kontrol bou, mm -hmm. la profite, la veye sorgi en de bon, pandan ljou la ap edo mette kontrol, epi la ap tou volen sorgi en tou. Exact. E, La bataille pour mettre plus de est toujours là, Kayu. Il y a une façon pour que les capable de contrôler l'eau. sont tellement coquin, tellement audacieux. Ils sont coqués, madame. Ah, les gars, sont Mais, est-ce que vous mais Monsieur pas qui que vous étiez Oh, oui, moi, pour <laughs> nous. C'est les toujours à attaquer. Eh? Pourquoi <laughs> Eh bien, Blaise, comment tu peux comprendre Mwen men mwen seman vò, se fre aksè. Nou seman <coughs> siyen. Exact. Nou pa kachita pou nantan nou. Mm -hmm. Gon problem, gon kriz nou peyi, nou pa kachita pou ke nou antan nou. Men lè nou sot si nou pral manifeste krasè peyi nou, mm -hmm. nou di blan pavle nou ini. Sa ve di, ou gen diskousa, mwen gen diskouwa. Mm -hmm. Ou konsyen ke blan pavle nou deya ini nou. ou conscient ou moins conscients mais nous ne sommes pas que des chi-tas pour nous mettre tête ensemble ça veut dire c'est même gens nos cailles nos cailles elles ont chaud si elles mangent oui on voulait c'est moi pour prendre plus on voulait on voulait tout c'est vous pour prendre plus et bien quand on est là nous sort des là voisine qui est sous côté elle est capable de pas baigner mal votre voisine elle a pleine pour me dire mais ça ferait je ne peux pas me décaler d'eux epi kou nya la de me mate ou me mou pase tou wale, me, wale joen menm vwazin sa ou dekale dom ouais. sa ve di nou youn von lot nanmen bay vwazin nan mm -hmm. le vwazin nan wase konsa yi di emye ok fom kon sa ganda kala fom mm -hmm. ap gadan baka ban nan si pou yon chot di emmanje yon batay konsa fom vire vizite depo epi pwene vwazin nan rale nou de alme te nou chita la palave nou mm -hmm. epi kou nya la pitit vwazin nan getan baka ban nan Mm -hmm. Petite voisine n'a pas dans le salon a. Pendant le jour comme ça Eh bien, la Comme étant donné Nous, difficile Pour nous chita Pour nous entendre Pour nous séparer Chaudier, manger Avec la caille Nous, eh bien, Kouignala Il mm -hmm. est là Il dit chita sous table Pendant ça Il prépare un petit plat Pour nous Et pourquoi Eh, plat ça S'il vous plaît C'est grand Grand, grand Plus Et tandis qu'on est chaudier Manger la caille Ou pour manger Donc, nous toujours Acquis blancs, blanc c'est blanc Qui est responsable Mm -hmm. Pendan nou konsyen ke Blan ap mette nou dozado Blan ap divize nou Men nou pa kachita pou nou rezout problem nou san blan Esko wana ki nivoy ou koken Pendan yon ap djou blan divize blan divize Blan mm -hmm. responsab blan responsab Men ap vole Nap fe konkou vole Le pou nou touye a nou mette ansam Le pou nou destabilize a nou gen menm diskou Esko kouprem koman e gyou met dam nan peye mm -hmm. Bon Mwen ap wese poukou Mwen ap wese poukou E se nan koze met dam sa, kase son pe yi rat konen chat konen barikman yi arite. E di lan soley, yeah. Ebyen, kome tan donen, mwen konen ki sa intel ka fe, mm -hmm. fason lte gangsterize pou lte voe brezidant ale. Mwen menm tou m konen ki kalite manti mte bay, ebyen, kom nou deside al nan eleksyon, <laughs> ebyen, premier sa m fe, m konen m bagen diskou. Ouais. M konen m bagen plan. E mi ki sa m fe? Mi chache yon ti kob. Kome te done m kone, gen moun nan kek zon, siti asyo difisil, mi chache kek jen n gaso, m bayo ti kob, epi m di yo koman se fe sosyal, e bakon sosyal, e tou sosyal. Oui, tout, parce sociali. que Pablie, pa m badou ap di sa, Pablie, pa hmm. tout, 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 tout n ekip kal nan eleksyon, bet tout fon ki ba nan eleksyon, Toujou konsa. Yo se ajen devlopman. aye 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 yo se de vre ajan de devlopman oui. pase ke tande bien gade mm -hmm. kwa man gangnen pou an plen an peyi da iti ou ah, foun, se ajan de devlopman non me dako jodi aban mzoumye foko mwen pa ekzap mwen pa toujou rezervim le drwa pou ke nou pa site de nou isya me pase ke realite ou la fe ou la dire, nou pa inventi anyen ekite mwen ikite, Ne, ki tem zukle suje sot abdi. Uh -huh. Manjari den non. Ki bra le sot si nan gro lo ni ya. Foukou. E, e, fokou nen nou <laughs> bakon. Foukou. Foukou, nou kon nistwa tout. Foukou, men, le map ga... Non, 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 non ban nan lisa? Eh, mwen? Non, mwen, mwen do. Eh! Asi, asi, foukou. Asi, foukou. Foukou. Adjene. Fou foukou Fou tende. Foukou kontroble. C'est le premier problème de terre. Nous avons annoncé, oui, le problème de terre. Il faut que ah. Et parce que vous as on dans l'ISA, il uh -huh. tout le secteur qui a sorti là-dedans. Effectivement. Ave et heureusement, je pas dans le secteur. Tu pas dans le secteur Non. Oh. ne suis pas dans le secteur sanction. Ok, ok. Côté populaire et démocratique, là ne peux pas Non, m bien ne suis pas dans secteur sanction. Ah, avec, okay. voilà okay. avait dit tout secteur sanction en même pas bon en tout cas <laughs> moi même pas parce que que sauf que sauf que dis liste a tombé pour un pou de, n ap, n ap, n ap pour deux là bas là pour un pour deux tombé regarde ils t'ont mettés pages là citer dans vous garantis <laughs> ça moi qui aime qui ma voix Mwen gede neg, yo pat men beze site nou yon aloni. Ou tou konnen na nou? Mwen deg nou konnen. Mwen konn luga wou yon la kaponje bitit nou. Ge komanse pa A, pa B, pa C? Ay, ge tout ne diska Z. En tout ka. <laughs> <laughs> yo, son peyi nou konnen wii, oui. nou yon konnot wii. Oui. Exact, exact, exact. Woswa diya? Nou yon konnot wii. Se koken nou koken wii. Oui, wè. Se meddam nou meddam ki fwa nou trove nan sityasyon sa. Pase ke... nous qu'au problème nous pas vouler camper en face réalité à nous pas vouler accepter que ça à privé c'est nous la cause nous et tout autant que nous pas accepter non étape pays y a trouvé là c'est nous mettez la nouk, mais telle situation pas qu'à changer yeah. parce que un bon exemple qui si clair leur croise ensemble avec un monde qui riche ou dit ou qu'on est riche les ou oui moins riche leur demandent le sac fait ou tout qu'on est riche les dit moi j'ai tant fortune Mwen gen tan l'ajan la bank Mwen investi tan kote Ebyen eh wala wala Mwen konti te ma prantre pa mwen Pa kejou ebyen eh Mwen konti te milyon mwen gen Mwen rekonet mwen rich Mwen ki kote ma viv Ebyen eh mm -hmm. kwa la kote tan milyon Mwen kwa sa vek ou moun ki pov Di nou konon pov Ano frek an non. Kiye souye Tanti sko baka manjou pov Donc, Sou pa aksepte ke ou pov Sou pa rekonet ou pov Kwa moun pral fe soti nan situasyon an eske la se so volèm de konsistens ke n genyen? Kamsi... Yeah, non, sa sa pala kay nou menm. Ok. Sa pala kay nou menm. E, blè, soujè sotab disè depi l'ekol. Yo metè nou konsa. Ou yeah, e peyi ya. Yeah. Na kafoul rive la, se vre ke klas politik la pral elimine. Mm -hmm. Ou klas gontranj nan boujouazi a ki pral pase mm -hmm. an infinitif. Yeah. Gon ling tou nan vi nasyonal a ki pral elimine. Mm -hmm. Dok, nan sens sa... Ou epou peyi a repren ray, li jan le suppose pren, mm -hmm. edikasyon an fa nou repanse komplet. Sa se prome bagay, e map dousa, mwen, mwen, mwen toujoutande sa, e mwen base men mwen mwen toutande sa, e mwen nou mm -hmm. gade sa nou lisato. Je nan pi goko to kapab atake yon peyi, se atake lè edikasyon. An sistem edikasyon. Sa ve diyo mm -hmm. ke, jodi yon pa bliye sa. Si mm -hmm. wèk yon ka konsan an, si jan de moun ki koke, ki met dam sa ou ki pa ke, mm -hmm. da koke, sa ka pase a se fote yo, se mwen mèm, se mwen pèl, se mwen la kose li, mm -hmm. se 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 la, nou pa jom vreman mette peyi sa sou pou gade devlopman. Sou jesot mm -hmm. ap di neg, pou bon, mdou, an, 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 an fonsi paratez tou piti, le neg la djou konsa blan krasè peyi, koman fèk blan ap krasè peyi pou la e pou mèm wap vole la jan ? nan kes leta, epi wale investi kayi blan. Wapote bali. Wapote bali. Meme jan blan vin. Sa ve di, ou chita la, ekita mdjou jan e gyoko ke yo, mè dam, blez, mvle pou tout fanatik tan de sa. Tout o tan, ou wè wap viv ansanm avèk yon moun. Moun nan toujou ap fè tèt li pase kom viktim, gale kon. Wè. Ouais. Rale corps sous lui ki violent ki ki fò fo... son okay. ki violent son ki coquin son, yeah. son moun ki madame ça veut dire ou accepte mm -hmm. pour moun fò tout bagay et puis pour toujours là mes ami ou pa blan mes ami blan insécurité mes ami blan mete moun ap dirije tout mais ou même soye. ça veut yeah. dire pendant ou ap di blan dis blan dat la ou nan pouvoir ou ap touche et des fois ça qui triste nan dans la rue à manifester contre blanc et puis la touche zombie dans l'état oh, yeah, yeah, yeah. donc gens qui toujours parfois dans pays pe, ya peut-être passé comme victime comme victime comme victime souvent c'est eux-mêmes qui principal responsable là donc avant même 86 les maps fait une analyse tout petit parce que nous-mêmes nous venons tomber moment où haïti a monté ensemble avec la démocratie uh -huh. donc nous pas de donc Le man kade nan fason neg yo koke, neg yo mek dam, ma pose tet mwen kesyon, eske du valye pat ge rezon a 45 jusqu'a 55%? Pase ke sou seri de moun ki fe toutan yo ap prezante tek yo kom vitim tandis ke yo pa chanm pren responsabilite yo. Donk, sou te bezwen pou vwa pou al bambile, sou ap cheshe touye epi li mem li pase ou an van. Bon. Me, pase, li kre, ou moun batak arete pou la koko kode yo san ko pa fanyen. Non, mais ça c'est clair. Ça, c'est clair. Parce que, bon, bon, mm -hmm. même tout, même tout clairement, chaque personne dit à tel même pour exemple, qu'il est plus banal avec vous, Foucault. Pipan est avec vous. Mm -hmm. On n'a qu'avec madame ou on n'a qu'avec Marie. ou. Est-ce que tout le temps, c'est pour m'accuser, Marie ou bien. Mm -hmm. Ou mm -hmm. dis-moi, c'est parce que c'est moi-même, ah, eh, chérie, c'est moi-même qui fais ça, mais chérie, elle fait ça, oui, chérie, Comme si chaque sac passé, moi, je responsable, madame ou Mais ben, madame, je ne responsable comme Maril. Mm -hmm. Ça veut dire là. Si, bon boumou, bon si, boumou, si se mwen avou ka mene, ka elan, pe te se mwen kom gason ki se chef ka la, kom mwen toujou di nan la bib, gason se, se chef lan, mwen pa pa li gade la, <gibit> me le wou problem ki pose, mwen pou eksepti bi ban la lang, <gibit> an dey da wou fami, e problem, problem nan mande pou l rezoud, se ni mwen men, ni wou men, an gade koman ka rezoud li. E pa paske se maden mwen, ou paske fia dwe soumet avèk mwen kom gason, si problem nan, Même si c'est à moi même qui t'a dit, si quelqu'un a discuté pour jouer une solution, c'est garder comment quelqu'un a joué. Mais ici en Haïti, Foucault, nous ne pouvons pas faire ça, comme jean à l'heure. comme on a dit ça. Nous ne pouvons pas faire ça. Nous ne pouvons pas faire ça. Mais c'est exactement que Si le monde a passé, je vais vous dire Foucault. Oui, tout autant. Parce que, qui est-ce qui est passé? Ce n'est pas ou qui fait, mais à cause. Oui, mais. Où son autorité faut prendre responsabilité. Ou parce que, vous l'avez jeté quelque part qui fait le rivet. Bon, bon, je ne sais pas Mais, tenez bien. Un bon exemple qui s'y clé. N'est-ce pas que la gon li chef. le sénateur, bien le député. Mm -hmm. Il n'y a pas de gamme, pour la ville. Mais mon proposition, on l'a pas fait. Mm -hmm. Et puis, quoi? Il n'y a pas de chef encore, tout le bas blabla. Ouais, c'est comme oui, si... Yeah. Fokèm, oui, ou konè le tak, mè. Mm -hmm. Anantan sa, wap touche chak mè. Kade? Kaju wapè, wap mou le kat la. Mè chid mou ap pyu pyu, e non selman sa tou. Piti tou mada mou pan ap pe yida yisi. Depi neg la, vap lin no mè. Foko. Hey. Foko, mè mbou mè akitges, mè mbou mè akitges. Mè mbou mè akitges, mè mbou mè akitges. Mè mbou mè akitges, mè mbou mè akitges. Eske sonje mwen kwa se ten nan zon mwen swa deju yo bin de daout mwen non, mwen te aval kon sa. Mwen mm -hmm. se dar vizite mwen kwa e mwen sam de bas polise nan deje de la polise sa sou plan kler sin. Le la pon ti ten ave polise la palave. Kon zal di? Oui, de bo pa nan konpolo, oui. de bo pa nan si, de bo pa nan sa, <t 'en> ou pa ble we. Ouais. Se kon ki mba djou, <t 'en> li dedwa nil kom de che <t 'en> la polis ki la pou bay sekwite an da peyi. Oui. Se kon si se, se mwen menm avek ou, ki <t 'en> <qui> responsab. <t> e <'en> se mwen de fiko kom si so diya telman vre, Negi si vreman koke mm -hmm. e medam, e menm ta peyem nan ki lajou diyan nan tet peyyan, mm -hmm. ou stati kom si ke negi ou vle de dro aneyo, de mm -hmm. responsabilite ou papwa vek sa ou gen kom responsabilite nan peyyan, e yon kom si ou vle ba pet lan. Alos ke, ma di klerman, pou m tou gade ti pante sa abop, m basen ka nou ka tou femen apwe ko ka ajoute, mm -hmm. lop pale de sekurite an don peyi. Ki eske son sap bay sekurite an don peyi? Se l'Etat. Exacte. Se l'Etat sa ve diyan, Je di ya, si m fonsi parantez, ma ale pi loin. Mm -hmm. Ate son bo akal ete gen skaprizan. Se paske l'eta pa responsab, l'eta pa ache mesponsabilite ki ve se... Non, li kler, pase lor pe ou mini-jistis. Mini-jistis la dou li bare ta avou, sa fe e. Terito apèrdi. Dezyemman, l dou degaje ou sekirize tet. Zon sa apèrdi. Sou tet la jona. Sou tet la jona. Oui. E pi troasyemman, lè di ou terito apèrdi. Donk non salman goun mank de responsabilite la kay nou, mm -hmm. epi goun tolerans net al kole. Mm -hmm. Tolerans sa seke, populasyon an tro, yaksepte tout bagay, pi ton nou let nou la. Sa se, sa se mm -hmm. mentalite mm -hmm. kom si... Se, si se, se, se mentalite la gen responsabilite sou do lot la, wi, ki met ton an nivou sa. Exact. Ki fò, donk ne poti sa ou poti pou... Mwen metem nan sityasyon ki mal, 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 kon sa ma jwen moun vine dem. Ay, se touj ap plen. Ya, kitem, kite, ebyen eh jarvanan, piye mwen pa chache medikaman, mwen pa ale l'opital pou mtretel, kon sa chak moun ki pase a di, pou e gade l'malad, yo ap pran pitiye pou mwen. Tandis ke, ou ge posibilite pou leve, pou brete pou ale l'opital la. Mm -hmm. Ebyen, eh le koshita wap plen, wap plen, wap plen, ye. Men siye mm -hmm. blan pase, el di an, ou goun piye k malad, ou pas faire effort pour mettre au sous et pour changer le travail ou faire, avait mm -hmm. dit, il y a un problème, eh bien, ma vine, eh bien pendant qu'il a résolu, pour ne pas oublier, s'il résout, il y a un problème. Exact. Comment il peut faire un contrôle là On ne pas stupide. On nous prend un exemple. dosye kenya aktuellement? Les Etats-Unis, deja, di ou li prey pou le vesti 200 milyon de dolar. Aton, le ila, le 200 milyon de dolar li, ba ou nou intervensyon militer, pou l'vin top, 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 yè ti gangou na peyi de Haiti lopap touche la yon? nan, nan, ban, moun, moun, moun kone to, ban, ban, moun, moun yo sa pou informasyon ki ou edukasyon yo to. Kelke swa peyi ou elè, ki diya, bay, Haiti ou somkob, konen ke yo toujou, yo tou gen pou... Yo

Il faut bien virer, il faut bien vivre, il faut descendre dans l'hôtel. Imaginez, dans l'époque le ministre était là, il touché 6 000 dollars par mois. Là, la situation est plus compliquée. Imaginez, il a touché 12, 15, 20 000 dollars américains par mois. Et puis, là, il y a eu des sou qui le toute plage, qui ont pris le jeu de plus hôtel, qui le dans le pays d'Haïti. Il y a Regardez, Ay, tout bagay net. N ap fe kwe, yon ah, ah, an tout ah, bagay ah. net nan pe yon. A, an, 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 foko. Men ap fe ti si kwe mi kono la baba. Ah. <laughs> <laughs> Atonsyon, oui. Hii, kose yo papiti. Foko, bon, konya mm -hmm. foko. Mdebe edesem yo koprenke, nou bagay an yon kombo lave kelke swa moun, pa egzop, jan diyan, nan kesyon li s ki pel soti la, pa apwa avek ke kesyon moun ki te la don nan, pou mm -hmm. so la pou nou baye informasyon, avek objektivite, e pasi alipi, pou nou, si nou riz yon popilasyon, pou yon kompren nan ki komplo yon pran, dok leve piye yon fason, pou ke nou soti pe ya nan situasyon li la. Eksakteman. Foukou, mm -hmm. jemde fe mizan kontekst nan, mm -hmm. nap ki te konstriksyon, <laughs> pou den yon pati, yeah. <laughs> nou pel pa tombe nan aristasyon. Jemde aristasyon, yon pa ni arite, foukou pa ni arite, bles de mna. Joseph Félix Barthes. Si yo vin a retem, petè se apre misyon yo katou vin a retem. Ki eske a vin a retem? Oh, a ki sa? Sou ki baz? Bo, foko. Ki la liye la atou? Foko. Ou angeton la gep yo? Foko, bamdou bagay wakone. <laughs> foko, bamdou bagay. Eh. We, we, we sekte sa an da peyi sa, sistem mm -hmm. sa. Mm -hmm. Sistem sa fò. E, sistem sa, eh, sa msouje jovenel te kondzi, bon, msouje jovenel te kondzi, bon, msouje jovenel te kondzi, bon, Sistem sa li insto e depi pluske 200 an. Bon. Bata kont sistem sa foko. Mwen ka konsek ya volan si ko la, mwen ka sezou ya foko. Bon, ba bon, e tche ve sou mwen ka pase. Foko, mwen ba zo bare, pou informasyon. Fote, mm -hmm. oukwen da pa sonje sa. Mm -hmm. Gen, gen, mwen se te rele Klaus Eberwine. Klaus Eberwine se te ansen de zekte fayes sou madeni. Ay, ay, ay. Bon, sa mwen mwen di apap deranje. Mse krimo, bel wote, bye kampe bagay. Ket si moun toujou na epok la. Lò di f... A pa vez a Foucault. A Foucault bade. Foucault mame. Foucault, mwè de bade la. Mwè de bade Foucault. Mwè de ti mwè la kade. Foucault mwè, mwè blèz. A lè ti mkapa pò la Foucault, mwè di mwen kon fò. A la vòsi. Wè ske papa. Klaus, mwè ske papa, mwen pa papa. Foucault, Klaus Eberwane, moutre ah, de sepe direktor general Fayès, londi Fayès se y fon ansistans ekonomik sosyal. Efektifwa. E Fayès se te on si an <smartement> si ti te letak ki te tre prezant sou materi paske pabliye, si maman cheri, si papi doudou, si papi doudou, moun amou cheri, touta teme le nan menou. Pabliye, an pi la jan te bay nan Fayès e ne pemet ke goun ansam de proje rentre an dedan getouyo. nan kestyon sanksyon ou tande ou djouke, ge ou ansam de proje la jek talbay soubezi de materi an da gete ou, men se akave ou ansam de proje te antke. E majwete proje sa ou, se te faye, se te se te minister fay sosyal, tout sa. Esko kounen tok le klaus ebe wè la? Mwen tounen nan ba de tounel. Mwen se tounen nan ba de tounel. Mwen se touvel o zetaji di mkwes si mba sonji. Ombon mate, mwen se mouye. Mwen se mouri. A mwen se mouri. Mwen se mouri. Ta ve diye foko, lem du sistem nan, mwen konti sa mabdiyan, e pa man dem plis, paske mwen men, mwen gen ti vi mwen, mwen gen ti fomi mwen, mwen kompran, petet ke... En gen gen le peyi pou n batay politik, mwen veye tout. Jiska ma mor. Jiska ma mor foko. Exate. A mwen mwen diye foko, dosi arista son joven, e, madame, dosi arista son bagi, nan dosi jovenel lan, efektivman, e konsaliye, mwen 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 mwen, Lè ke m tande a y stasyon ba diyo, wè mè m'm di m son jè mm -hmm. e, m, m ap di zanmyo sa kler. M ap toufè de di mounyo sa. Blez, wè, oui, Blez toujou etè jounalist. <laughs> nan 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 zol, radyo mega, m bade bon. sou radyo mega sa kwa oui, se. Wè Blez, toujou jounalist radyo mega, parce ke se yon an kode m fè pi go eksperyans nan metye. Efektiv. Wè, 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 w Blaise tou jounan mi, gamin lè pa aktif fizikman. M di moun yo, sa pou pa deranji. Me, m souje se joun la, mwen te nan radyoa, m devan mm -hmm. te jounan lè nan maten, avek kolabou a tem javoun lè se ver, ve 3 ou 4 ou 4 ou maten, goun san m leve m nan radyoa, di Blaise. Yo, yo tou yon m wesi dan. Foko, ou net m wazan mi, enten nou kap gade m nan yo, m kon te fè mal ki brèm. E va te fè mal, m wak te brèm mwen men. M mm -hmm. mw soti, m kampè, m chita, m alan toalet, m gen tout problem m sel kou. Ou tè de

E wala voilà ke foko asen ke mbral pranmiko pou m anonsen nouvel sa. Kompran ni? Mbral anonsen nan mwen jovenel. Mwen ezim, paske jounalisa kou mbaga pou l konen, li do mette o desu de tout bagay, paske kwen okay. fwa mwen moun yo, mwen fwa mwen moun yo padan ke m baye sa mbral di. Men zite mwen nan, m pa ka kwen sa, paske jiska prezan, leman baye nouvel sa nan jout 7 juye sa, Yo dezen mi kap ekrim kap relem Kap zimblez Se ou map tande la Eske se vò tou yo e jowvenel Misi bon, sa mtande, janm tande lè la Yo tou yo jowvenel E mwen mèm, kom trabe jounalist Mèm sonjye sa fòkò mm -hmm. A l'epok tege Claude Joseph Rapidman mwen te fè kontak Avèk E Israel Jarki Kantav Kem mm -hmm. si te nan jodi an ki te Nan Bode E Claude Joseph mm -hmm. Lemwe le Jarki Jaki sak pase, paske Jaki te anse direktor m nan espase FM ke mm -hmm. Jackie, de, sa, m te pase. Jaki sak pase, me sa m tende, me kom tende Claude bagay sa, eske m ka fon pale ave Claude Joseph? Pou m konfirmye novella, paske si konfirmye sou antenne radio la toujou, puis, le, le, dit, a, la fempi gen toujou paske lesa se ontoritek pale. Efektiv. Non, e pi, le m se di mo bles, okon je bagay nan mouman, nan ki jen difisil, se ke bagay, m se pa kwa pale, me se konfirmye ke Jovenel Moui bagay sa, m se oké. Okay. Msoje, Claude pral di nan tekst rapidman ki de nek antren nan ka jovenel ka pali, sepanan, ka pali angle, sa ve di, baga la yo, mikro. Mpe tout jounen nan mikro, mm -hmm. sa msonje, mta fe direk, mta ba informasyon pou radyo mega, mta ba informasyon pou mesat novel, tou fom di moun yo sa, lesa ma ba informasyon. Me avek, un... kon si, baga kon mam bral di. O kon ne lem bral wef imaj, foto, kadak jovenel, Moïse. Mche, wala... Ke ou obak, baka ba manjou? Mwen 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 di tek mwen sa, e mwen toujou di sa, jovenel, mwen toujou, mwen sa mwen di kle avek kelke sa mwen kapta dem kapga dem la. Ou vle dakwa ba dakwa? De mwen mwen Jezi Christ pat jom di tout mwen batre men. Non, e jaman. Mwen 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 bondye, tou ki bondye, poukwa yon yo, e si ge bondye, ge, ge, ge sa ou ele sata, mwen di l kon sa pou bon exakou, mwen pwete ki gen do abaga yo. E pi, le, le, le fin fè dekantasyon sa pou idou mwen zi, mwen chwazi. Eksakou. Mm -hmm. Jouvenel, m pa kou el te pi mouve prezident ki pe yate konen. E pou ki sa? E m toujou di sa. M estime ke padan tout denye prezident pase la yo. Padan mm -hmm. e, 10 a 20 denye ane la yo. Par exemple, si m pran Aristide, m pran Prival, ki peutet yote di se yo te, te un agronom, m pran Mateli, m mm -hmm. pran Prival, m pran mm -hmm. Jouvenel. Mwen wè nan Jouvenel, kom un ek ki te peutet vle... vansè avèk sanre lè agri-kilti. Agri-kilti, ya. Efektiv. E jòvnè te komanse avèk, mwen mèm jò di ya mabzou moun, kon mwen enjènyon an en devlopman kèmye tou. Jòvnè komanse akil tè lè, ki tè lè, lè devlopman andoujèn. Pou m di ki sa mète mpiba pou moun yo ka kopran. Mm -hmm. Jòvnè lè di tè lè, la fè gres kòchon wè, kri tè kòchon wè. Efektiv. Pran t'lò yo, mm -hmm. pran moun yo, pran, mou nyo, pran teryan, Sa ve di, mpa jam wet nan oken prezident te pase deja, te goun diskop kon sa. Mm -hmm. E jovene te koman se mwontre avèk salte za koman realite, paske te vle pèmèt moun yo egzakteman, identife ou ansem de resous naturel, ou ansem de kote, e et koman se etabli ou ansem de proje su yo. E, e jone... lez, souche sou tabdi, dezo, le basen msanti mkupon sek la neg. Anadi, e, pa vaksidanselman. E gade biye wapwe, lopre dosye asasina jovenel Moïse, mm -hmm. sa oui, ve di, la nou nan kanal oui, oui. justice la, mm -hmm. men, sa ve di, dosye jovenel Moïse, embrase ni kanal sanksyon, ouais. el pase pre kanal irrigasyon pa an ah, da. Fouko, ou fin barli? Ay, an fèmè misyon? Non, pa bezan. Non, pa bezan, pa bezan. Fouko!

ça veut dire que Jovenel vient paraître comme sans dossier. Pas de dossier au dans le pays d'Haïti actuellement là où Jovenel Aïe, aïe, aïe. quand même. En tout cas, je aïe, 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 tout. J'aime aïe, C'est que, je regarde photos je moins que pas mérité ça. Et aïe, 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 dit ça, faut a ça même, peut-être ri, on en on machines, on Ou kon nè lè yon bèt, ou kras yon bèt nan la ri, kom si swa so yon chat kel, ke koko moun chen, machin basè sou li, sa vè di, m lè m gade jovenel kom si jenè gyo matiri, zè kras, zè krami m yon jovenel lan, se kom si, mè m yon bèt nan la ri moui, kom si ou pa ka komparel avè kadav jovenel. Non! E mè mè mwen di sa klerman, e m ap di publikman avè tout moun kap gade m, kap kande m, mè sa m wè e kap gade foko avè m kap fèy misyon sa la. Ve mil fwa foko, vò mye ke Kite, moun ki te aranje nan touye jovenel yo, vou mè ki yo te exile jovenel. Si, sin bat derete sou bovo an kon, exile, kèm si lèm di exilel, se kom si bat kou de ta voy lan exile. Petèt, li ta gen chos apre 50 an, li ta rotounen vin viva vet fòmè, ou ben li ta reti kou de lete ya. Fòske jo di ya, a resi prad de kou de ta, men lè tonen la viv nan taba mè nan peti li. Sa ve di ya, mm -hmm. ou ne kente touye jovenel, mm -hmm. avèk ansèm de proje sa koulte gen yo. Ou, Avec comme si Dieu suit Madame ni Martine Petite mm -hmm. petit fil à petite garçon et même petite petite que le gagnant. Exactement. Nous, mais comme si grand niveau. Ça de... a une cicatrice qui mm -hmm. va changer facile non, Mais blesse qu'on l'entaille pour nous analyser dans dans dossier à tout. Analy. C'est que c'est vrai, Jean président Mouria, il hein, mouri led. Cadavre président mon cher. Même sous tes rails, j'aurais vu dans le dernier niveau là on gardait le cadavre là qu'on pa pas capable pas Non ça c'est sûr. Va me garder encore. Ki te mzou m bagay. Ouè defwa, lè yon situasyon difisil, lè m apese rentre pifon nan dosi asasina Jovenel Moïse par apwa sa pey da iti ap konen jounen joudiya, m apose tet mwen kesyon, eske se pa ton misyon Jovenel te genye konsa? Mm -hmm. Pou ki sa m di sa? Gade ki kantite prezident pase, Tout moun ki tap volè yo, mm -hmm. moun kapap di nan tout gouvernement net gen volè. Kler, sa se sur, sa se sur. Men, a la denye minute, gonseri de denonsyasyon, gonseri de deklarasyon Jovenel Moïse ap fe. Gonseri de dosye kontral ap ralè. Kontral sa osyen depi sou prezident bonn mach we. Pou ki sa se Jovenel ki vin ralè yo mede yo, mm -hmm. gen anpil sakrifis ki fet nan peyi ya, parce que m'attendait en série de musiques 93 94 yon toujours a toujours moun si t'es soleil pas capable ouais toujours a toujours moun la saline yon dans grand goût ça veut dire musique ça musique comme toujours a dénoncé l'auto dans l'année 2004 encore musique c'est comme si rien pas changé à chaque fois pays a Une difficile série de musiques qui te déjà passé yo retourner encore Ouais. Ta ve di pa gan yèk chanje. Exact. Donk fwa sak situasyon sa, gan pil sakrifis ki fèt, gan pil priyè ki fèt, men nan ka fwou pey da iti rive ya, fwa sou map esè kompren do si asasina, fwa se ke si nan pren istwa gouverner de la oze, mm -hmm. moun yo fè an pil sakrifis, men gon kèsyon de konsyans, gon kèsyon de pardon, go question des hennings qui était difficile pour monir joignir entente mm -hmm. et vous gade, maintenant qui sorti en banyol débarrquez débarrquez les dites monir qu'on ça bon Dieu pas abandonné nous mais c'est nous mêmes qui abandonné la terre mm -hmm. c'est même j'ensemble avec Jovenel Moïse qui te dit gloa, terre soleil là nous qu'à manger ouais. donc l'on essaie de garder des histoires ça Garde comment Mano no fini, et gardez comment Jovenel Moïse fini tout. Mm -hmm. Donc, Jovenel Moïse incapable capable de façon que ne la façon Jovenel Moïse assassiné son sacrifice pour. Ou vey yon pot de livrans pou peyi da iti? La, mta di ke, mta prete ti pa ol sa ke ati san ba ti pa chante yon, la mm -hmm. kan ava sa ke di, jo mo, yo pete jo me genou kale. Efektivman. Yeah. Yo pete je jo mo, me je apen apren konen ki yes, ki ki yes. Eksatman, do konya la, pou je jo venel pa pete pou gran mesi, mm -hmm. pou san pa koule pou gran mesi, li rete a nou pou nou kontinye travay la. Travay la se ki sa. Se tout kote ki te genyen, yon kanal irrigasyon ki tap konstuy, pou nou kontinye konstuy. E, leke nou menm populasyon nou pren responsabilite nou pou ke nou fi ni kanal irrigasyon sa yo, Nafe. la ou pral jwen yon seri de neg ki tap finanse gang pou kanal pa fet pou ke sityasyon nou toujou rete menm jan, pou nou pa jan mge manje, pou ke ou menm yo toujou kontinye finanse gang pou, parce c'est ça qui c'est ça qui fait toujours exister parce que immédiatement un groupe moun so si en bas dépendance son série de moun qui toujours ba yo manger immédiatement quand ka bay ou manger moun pas qu'à manipuler comment exact exact donc ou capable les moun mari décision pour que finissent fini canal irrigation mm -hmm. la république dominicaine c'est là que Mè sè nè Kolombi yo te pase pou vin tou ye prezident. Gade pozisyon prezidant Louis Abinader. Je di ya. E gade pozisyon o seri de neg nan sekte prive nan jou pase yo, ki te djou yon fe revolisyon, yon te djou, oui, prezidant par apwa ak desisyon la pran, la kouri de entreprener, me jounen je di ya, avek dosye kanal irigasyon kap konstui, diaspora ap pote supol, tout moun ap peyi da iti apre le kape, ka kanal pap kape, tout moun ap supote, mm. kote k la sekte ekonomik la. pou ki sa yo tout fè silans. Et Foucault? Donc, la, a pati de kantite kanal ki tap konstui, pop ki tap estale nan divers zon pou ke peyizan jwen akse, pou peyizan jwen do pou l'ouze la te. Mm -hmm. Donc, e ouge yon moujwa azi, madan Sara, H. Devin von, fè sak pi fasil la. Donc, a pati de la yo, le moun sa yo fè silans, ou bra l'kesyonè. pou ki sa ou fè silans. Mm -hmm. Donk la an kobre al tombe nan kafou asasina Jovenel Moïse, le gran gran interè. <laughs> pou mm -hmm. ki sa, yo touye, gon seri de kontra, pou ki mm -hmm. sa, fasyon ta manifeste, an jounen jodi ya, peyizan populasyon pre responsabilite l pou l konstitui kanal, fasyon te di la batay, le pep, yo kampansan ma ve pep la, pou ki sa tout fè silans. E fouko, Mm -hmm. Fon ti kape la pou mdou vreman nan so di a kote ke mwen men mal ese kwa ze avon e map ese gade ave koutou. Mm -hmm. E sa mab di sa sensiyaman ke mab di ave, kon mou tou gade ti parantez atopi ti pa dan apade jovenel nan. Piske jovenel liye te nan ka fou sa, ka fou kanal e ka fou sanksyon an. Mwen dite mwen ke jovenel nan situasyon sa, mba se ke yon nan sa moun wana meke pou ren avek jovenel, kote liyeyan, ke te komanse proje kanal sa, mm -hmm. an 2021 malke ke luis abinadel sa te kapel mm -hmm. te fe pri so souli, en lek ta pral aranje touye jovenel, mm -hmm. yon ap pigobak yo kapab ren avek jovenel se fe kanal sa fini e arouzi en lem ap di, oh. lè fin fèt lè sa jovenel kote liyeyan lè ap di kanmem ke sa ap rete pou ekri nan non, akote de nanman ke li men li pran. Ki den zo lot bagay ankon e se pa selman sa mm -hmm. lò fin bran dosye si blò Ou ouze. Pas blie, l'on a regardé ce frère. Ce domaine, ce n'est pas un soufflet libre. Non, ça. Abinadel, attention, la monte à. Attendez. M'y a l'impression, c'est. Ça pire qu'est-ce oh. que l'on a, ou tellement le brancel. Oh. Parce que, l'on a, sonche, son tap di blaise. L'on a regardé la les gens de pauvres, mm -hmm. de les gens sal. En même temps, c'est eux-mêmes qui traversent, qui ont fait force courage mm -hmm. courant. Et puis, après, c'est eux-mêmes encore pour l'acheter. E so kompren, an mm -hmm. menm tan yo al travay lakayou, an menm tan tou yo ap achete sa yo sot fe lakayou wa. Donk, moun sa yo gen dlo, un, yo pa ap pral lakayou an kwa sa ve di, ou pral pedi fos men dev la. Mm -hmm. De, yo pa achete ankon lakayou piskup gen bagay pou yo manje. Donk, fason ta prodju ya, hèn. <laughs> Ibrel koman se disa Mwen men mte ap di sa E resanman mte ap di sa Mwen mte ap gade sa nan emisyon Plenman li barouan Mwen mte ap gade jovenel avekye Sou plen nante Mwen mte ap gade diyan Jouvenel nan nan mol Jame ke mte te ade Ma adam ni an se mprime dam nante Mwen mte ap gade ansam de aktyak ap reagi Nek ak fomisit Komplote avèk demoun al etranje Yo tou yon chouvenel 3 fason. Mba se yon kanal mas yon yon masaklan, li se li preleve yon nan fason ke ne gyo ak fami si tap mm -hmm. yon asasine chouvenel. Tap fi yon se mavel net koumen.

E pi, doazen fason yo detui jovenel anko, yo detui mèmouan jovenel. Lèm di mèmouan jovenel. Tout travay ki te ap fèt yo. Tout travay ki te komanse yo. Ou pa jen an yon. Ou kontè, gen de kontè la, ya vòlè baga ke jovenel te mette mèmouan jovenel. Mèmouan jovenel, mèmouan go de sneg. Mèmèm baga sa la. Oui, oh. Sa mèmouan di ke efouko, jodi an, lèm gade, e mwen di moun wanamèt. Jodi an. Pan ap pale de lèm mouan jovenel, Je ne suis pas capable de prendre avec Jovenel, côté lié. An. Avec un famille Jovenel, c'est fait de canal ça, de réaliser. Et je me dit, clairement, Haïti, dans ce que j'ai fait comme recherche récemment, nous avons 10 grandes zones. Il plus toujours, oui. Mais mm. ça, c'est 10 grandes zones que deux experts. yo ont même yo identifié, alors, experts haïtien, oui. ont mm. 10 grands zones qui ont identifié qui sont capables de faire manger dans le pays. qui e, ont fait bon manger. E plen mary ba ou an foko, lise, dezyen pi go plen an do pe yon. Apre la tibounit, ke jodi anek meti zam nan men wansamde ne chen gasyon na la tibounit, plen mary ba ou, e plen ton bek. Jodi yon, plen mary ba ou seman poutet pal, lemte tan de doktor Jean-Paul M. Maturien, nan ou entevokute be avèk metropol, Jean-Paul M. Maturien zou foko pou informasyon zan mimyo ke m apropran. Il y a 13 000 hectares qui sont cultivables, les 13 000 hectares qui sont capables de manger. si canal-là, ça pas seulement permettre qu'il capable d'arroser 3 000 hectares, ça veut dire que ce si minime, minimes dans ce qu'il est capable de faire. Et ça fait, les gens disent qu'il y a fond premier, il y a fond deuxième, il y a fond troisième, non et jusqu'à un quatrième, mm -hmm. parce que nous avons besoin autant de l'eau, nous avons besoin autant de canal pour arroser reste mais tout 13 000 hectares dans le pléma Et ajouter pour me dire pourquoi, parce que moi, vous m'avez toujours dit ça, pour que un retour vers l'agriculture, un retour vers le secteur agricole, chose mm -hmm. à que, les je parlé de Jovenel, je de toujours dit ça, c'est parce que moi, dans Jovenel, c'était un... un qui te dit que pral remet membres, pral remet ben j'arrête avec le secteur agricole en Haïti. Effectivement. Et le secteur agricole haïtien, que moi di, dit, dans les données que je e fais, il représente 24% PIB pays. PI, et l'un des PIB, Foucault m'a parlé de produits intérieurs. Brou, oui, exactement. Ton, tout ce qui est capable de produire la carte qui est capable et de consommer, et même pour vendre à l'étranger. E sektor agrikol peyyan dan le tan lèk yon te esensyèlman agrikol lan, li te reprezentè e li te employè mwatsye populasyon aktive lan. E se ou nan sektor ki bè pise kravè an nan peyyan. Malèresman, mm -hmm. negi si krasèl yo krasèl man. Yo pa gen entere la, base, imediatman, populasyon, peyzan, moun ki nan plèn latibonik, kwen ti te jen gason, yo gen aksè ansèm avèk glò. Mm -hmm. Ge machin agrikol Moun nan kapap fe manje Ki eten rel bral gen pou lwa politisye Ki eten rel bral gen pou lal gen me zan Lè ne glal lè vè nan matin Lè lè nan jadeyan I sek lè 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 nan jadeyan Li ramase dizè pi mayi Sa ka rive l bagè gwo mwayen Mè kèmèm la boui mayi ya Ex Mè kèmèm la bou kèmèm mayi ya Li pap grangou la bge fos pou l kontinye travay. Lè ke la lè anba lakouwa, li kè yon ti kalalou, li fouye yon ti mayok li vinboui, li meton ti sel la dan l manjè. Ki yon ter albre al genye pou ke l albre mil goud al boule al krasè. Non, paske l genye travay pou l fè. Dok, pwemye man fè yo batay pou ke yo fò depose boutrouwa. Dezyemman, ou e yo vini ansama vek ti ed ti sak diri. E troasyenman nan bo mil goud, pandan yo ap finanse gang, yo ap mette gang nan espansa, paske nan peyda iti neg yo itilizon teknik pou m senate, pou m depite, fok mwenan gang, mm -hmm. e pou m salye. Fok mwenan gang pou m chef, e bi kou nyal la, kou neg sa li fin pase le chef, paske fol teme ton goup gang pou batay, depi ke m baka genye, nan bi wosa le eleksyon mi fol boule. Moun kap mene la fol tou pedi paske mpeye gang pou me dife. Ebyen kounya la, lek m fin chef, m pap pase nan departement anko. M retire madam m apititman pase ke imediatman m chef, m deja we, ebyen gang m te kreye ya. Madam m apititman pa, pa an sekirite nan zon nan. Mm -hmm. Mwen pranlman voye l, al edranje. E voye m voye apititman madam m al edranje, senan peyi m ap di kap kraze peyi m nan. c'est éducation pays me dit qu'après pays nous petite moins albran mm -hmm. et puis pendant nous pays là et puis qu'on y a là ça me va pas oublier mon chef pour que moins contre car le premier groupe me défie créer un deuxième groupe pour des bataille entre eux mm -hmm. donc il y a des batailles mais c'est moi-même qui bosse tout les et pas oublier tout pour monter chef là dire monter marcher c'est par exemple des gens qui quand ils montent prennent son neige Son nek nan sekte prive ak te finansem. Exact. Donk koun ya la, nek nan sekte prive sa, lemrive nan palman, si prezidant gen yon... Mwanti pati anveli. Exactement. Si prezidant gen on bon proje, on bon plan pou le peti pep, koun ya la, sa ki bral pase pa blye, nek la te finansem. Si ke prezidant batay pou ke li mette plen la tibonit o travay pou ke nou fè diri pou servi tout peyi ya. Mwen men mkap importe diri l pap bon pou mwen. Si gel wak pral vote pou sou agrikel ti, eme ki sa ki pral pase koun ya. Depi se senat tem te finanse. I pap vote. I pap vote. Koma bi, bon, e si. Koman yi boy fè chèk ankon. Bon, bon, sa diya telman vre, mwen msouj jè kè, pase babli yè, achiv yo la, mwen mwap fèt si apel yo pou foko pou zami yo. Hey, mwen sa achiv selman ba la popilasyon, pase mwen mwen konè defwa pepl al disne. Mwen msouj jè, lè te gen kou ksikol matyo an 2016, Grand Sud nan te frapè. An pil? Lè sa te gen gwo depo, e mwen kwen se nan son api. e la te stoke ou ansam de bagay kom si pou pote bay moun nan, nan gran soupey, là, m'di gansu, m'di gans, m'di gans, m'di sud beyan. E lem di gansu, mam di gandans, mam di sud, sud-est, mam di nip. E so kon nete kon ou otorite al epok kal fek kote blo zay nan depo api ou kapap bay tol, ou repren baladiri, malboa pou la pote gandans. E parlementel te yi. Sa ve te foko, sotiam teman we jenan vekoun, jodi algade pou enan parleman. Bon, kom nou pou kou ge 58 nièm nan, mba mm -hmm. bon, se ke jodi an, mba predi lan kwa, la mwa jovenel, e saksyon ka pren la yo, e dosi kanal sa ki gen nan wala met lan, se to a grep kwen ki pou mwontre nou kom Haitien. Kelkous kwa leta ka wagen eleksyon dan peyan kwa, ko, pa konen ki eskap es fel a ki eskap fel. Mm -hmm. Li prel ede nou pou n kapap identifiye konen ki yes pon voti. E sis pon voti pou mil goud. Lega le ou? Mwen konen ki sa mdi, le peti pep, mdi le peti pep pon sa. Aksyon anvan wale drape dwe tou. Lè mdi aksyon anvan, pat kesyon neg la vini la pou mban pou mesme, fogue tan ou koman se wè ki aksyon moun na pose nan zanmou. Si neg la debake, nan kè pa ili pote dis masin agrikol, sa ka rive lè lrive nan palman lvan nan mni, Me dis masjin sa, ou mwen la prete nan zon nan. Ou toujweni. E izan ajweni pou litilize. Yatavè la ya teravelle. Te Me zafèl vinil tou mbal achete aparel pou mbloke vanpou e pou, pou vote la le chef la. Ba yi sa fon kapil. An touk la, fokou mwen avon fè sa, paske se tarve se nan fè la joudiyan, te karvè edukasyon, te karvè de formasyon, te karvè distaksyon la bè etou, paske pa blye nan pise anime moun, nan se ki pa blye. E, se kastare de yo an. Mwen pè ya telman bagay, sa fè moun yo pa fok Debyo, rio, yon, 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 pou pou. Oui, moun ki yon ba saksyon Moun ki sispet ah, Moun ki yon ba saksyon eh. mou. Moun ah. sa wè Mèm riyo baka E sa mwadou la E so konen depil arista son badi yo mm -hmm. Gye de, de boutik La gye de magazin la Ande peyi Ki komanse bagen ou lo papye E jenik E mwenk poutou Mwenk poutou mbranj apil Papye ta pase Fonti e femen Foko. Gye nek se onzi yo komasi fe la? Foko, ba bomanti. Mwen konese kon tan de le, le, le de prochman pale. Mm -hmm. On da pe ki le bo bebe eh, an Haiti. Se, eh, se de okay. kalite yon. Yo di mwen eh, da pe sa, pa gen lan konmen nan. E gen okay. de wazin la komansi se ap seri etwa let yo. Bien mm -hmm. redwi. Paske yon nek pa vin pe plen bagay yo. Sa bokwa jaman e, ge kek zon nan pe iti Haiti. Moun baka ouve dra nou. De yo. Sa konseye. Oh, oh, ge, yore le patan sech. Koman sege patan sech, oui? Wi? Sa ve di moun nan pran dral dekoupe, pou l fè daipè, me taba slip la nan bokse al, baka kemè mou. <laughs> <laughs> o oh, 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 oh. konen foko... O konen foko, lèm tan de aristasyon badjou, an? Se so jodi am pran so tan, m sou tan de gari pi apol chan, mèm pa pran lwitounen sou tout sa gari di eksplike de kèsyon so aristasyon so ou pa, mè jan pli moun ta kapap fè kwa lan, se ta la, la polis bagay, mè avan, se pat la polis, se pat on bak wap ki te debake, se te un wokadre, mm -hmm. un wokadre, un wokadre nan la polis, nan DCPA, ki li menm ki fe arete badio an de, de, de da Big Star Market, mm -hmm. e mbap bo mantis, jan kem tan de garyan, e vreman gapil detay, mbap kachita sou le haver kou, men, sov kem estime ke, est e sou konen foko, an foske terman ge febles an nan la polis nan, wou gade nan la polisan, leke li gen informasyon se badjo katri an de mixtan maket, lem tan de gari pya bolchal, li fe de japon kapab syo ke l pa fe kou rate, l pa fe kou rate, e pwi, leke la syo e ke, badjo an de ispast mixtan maket nan, ridiket, badjo degelo, moun avèl pa de komisyal fe kou rate, si vre nan rete misye, tan otan de misye gen dan moun, woui, woui, kout bal gal ti, et sèdera, pou pa pe di personaj nan, mswe rele, an diresponsap komis, polis, e komisa, e petrovelan, pou l mette lo kouan. E sou kon ne ge, an a di, ou an ploye ou bon personel de Bistamaket, ki li menmte nan machini, e be ki pral soti nan gran principalan. Mba kon ne si se vre, se se pa, bon, la mdi pa vre, mba kon se se ton strategi, mba kon se se paske chouman le an gabasevou, nan samde de nan garidila, Les colliers devant être grand barrière, hein? parce que machine personnelle là devant, machine bar derrière mm -hmm. e la yeah, <laughs> et pi, machine wakar dans la police. Pas derrière elle. Elle est basée au Vietnam tant. Exactement. Au Vietnam tant. Et puis les machines personnelles Bismarck là devant, la Sagariziens, c'est comme quoi machine en pas. plan, bas du Vietnam sorti. Et puis yeah. la police débarrée. E pi, inspektère mè, wò gade yon soti, deyè machin palan ki nan do badyo an, mm -hmm. e pi gade, nan fraksok segond, e pi, polis petyon vil desan, mm -hmm. sa malame, yo pran badyo. Sa pou kou jaman yon toujou. Lem tan de, an kon menm gari pe polsha lal toujou kap pale. Mm -hmm. Li di ke, le ke, sou tout, ra, goun radyo, kom si mnadou ke, sou radyo sa lin sa, tout otorite, goutot yon la polis nan, an, Euh, ministre tout ça yo. Ouais, yo, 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 radio yo, de communication oui. Mm -hmm. oui mais comme si il y ligne dedans comme si et pas de police sur lui ça est incapable de dire dit puis regard exact et puis il y a tant d'audits sur bagarre là comme ça et l'autre passé parce que y un kidnapping qui a à peine fait dans ville mm -hmm. parce que les gars ont bloqué sorti de que c'était un maquette pour monter avec monsieur dans le commissariat ils ont qui est engagé Koun ya kou la mèm, nan yo pa ve kom si, soa ke yo tire sou machin nan, soa yo mou yo oube kelko kelko pa, e bi yo te de lan, nan, nan radio komunikasyon ki di ke, yo kid nan pen ki sot fèt nan Petionville. Ha e di, lor pase, suveyans travagay. E bi se, pa la suite, ge unwo gade nan la polisyon nan Petionville, sou mèm radio sa, ki di kon sa, a, spage oken kidnapping ki sot fèt, o kontrèr, nou arète, sispek nime ou an, nan asansi nan Jovenel Moïse nan. Joseph Félix mwen so. di. Dè de, de gari di kon sa ke, mm -hmm. la informèl nan di, tout nè ki, tout otoritek te sou, e ki sou barèling sa, tout fèt passe glas, yo pa di, wèy. Ave di son glok tabou e pou la gounbou de glas. Tout sezi, tout sezi, pou ki sa ? Paske yo tande, inspektè al di, chèf lan di, yo si Badiou harite. Sa re di, <laughs> le nou men a tombe. Mbrale, mbrale, mbrale. E <laughs> pi, fokou mzou bien, se ke, mwen men de touj yo di sa, seseyman, mbat jem konen si Badiou te yi, si pati, si pati mbat jem konen konen Badiou te yi. E so, mtena touye prezidavel ? Mais ça, ça me dit que... Il est vivant. On me dit toujours qu'il vivant. Il est là. <laughs> oui. Je me dis toujours que... Je me mm -hmm. dis toujours douter, Foucault, que Badjo est pas vivant. Parce que si on... Au temps de... Badiou, tu as tes deux-neufs vocales dehors. Mm -hmm. Je te dis que ke, si on prend le vivant, on peut le voir dehors. Je me dis toujours que me si on prend Badjo vivant, Badjo a parlé. Et il n'y a prend l'encourir. dans Et je dis à Foucault... Le maga mm -hmm. de rapor de CPJ, ouvou e ba mwen, pa m bizan yo sa, aske mm -hmm. rapor sa m depel sou telefon mwen. Le maga de rapor a, 122 paj, bab ba nomati, avon min fe emisyon avon la foko m gade l. M gade l. Gekos enek. Demi se kote pale de badjo, el la m mete aksan. Yeah. O jenman bab ba manti. Goko te mal gade, mm -hmm. nan rapor a foko. Mwen yo gokote yo dim ke, alo, rapor a dim, nan moun ki ke yo kestyone yo, yo di ke badjo, te bay 80.000 dolar Amerikan avèk ou responsable nan la polis nan an mouman pou te bay avèk 80 polisye. Exactement. Responsable sa nan brison. Nan la gale sivil. Pou te la pèmèr ke lè nè gyo rive an dedan pou te fase te otouye jovenel. Et mwen mwen ditè mwen, mwen toujou di sa, mwen pa ge okèn kone sa san kesyon sekurite. Mwen mwen selman ap gade nan ti komprehansyon, foko. Si e pat on koute bien planifiye, koman fe Foucault, prezident Jovenel Moïse, li se temon ki ki dege pi gwo sekriti pe yade el, e deko espesyalize. Koman fe ke, mm -hmm. de nek ap entrepal touye prezident, mm -hmm. pa menm ge zon, ou, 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 Se <laughs> menm se wak te pase desaline Nan maten la desaline bral mouri de paysans, paysans mm -hmm. Donc, La desaline kontre peyi san Peyi san kon jen lap gade la on regre Men l pak a di le sak pral passe La republik okouran De asasina Se sel jovenel ki pa okouran Se sel jovenel ki pa okouran Sa koun ya jovenel moiz kouchon kote lab gade yo, l kape nan kafou, kote zombi ya tegek tranche ya, lab tan nek ka pren saksyon ka prouri vini. An menm tan prezident kape lot bo, kote ke, mense nete pase pou vini touye prezident, ap pren souflet kanal irigasyon. Aso kompren zeyan. Donc, Badiou jouè un rol ki ekstremement important. E map tan de deklarasyon premier ministarie, la li lè sal tal patisipe nan emisyon. Et Haïti débat avec Gary. Bon le Charles Gary te pose ba la Badyo, Badyo, eh? t'a posé le question, il m'a dit, est-ce qu'il connaît Badio Est-ce qu'il parle de Badio Il dit, il n'est pas connaît Badio. Est-ce qu'on pense que Badio t'a impliqué dans tout le président Bon. Et Badio m'a hein. je ne dis pas la balade, mais Badio pa ba si n'a pas fait un comme ça. Si tu n'as dossier l'argent, Badio. Mais PM n'a toujours pas comprendre que ni tout, ni pas Jean parle ensemble avec Badio, bien que Digicel prouve ça. Badiou jwe yon wol ki ekstremement important Nan rapor de CPJMT diyo Rapor a di ke Badiou Sete anten Badiou gen depye Lka yi prezident Badiou nan denye Nan vokalite I pata bicham di konen I pata bicham di konen Rapor a di klen Badiou gen depye lka yi prezident Prezident esten ne Badiou kou Badyo, te siye, pou bambou bay foko, kabe la, kabe la, kabe la. Ou mm -hmm. se ti moun nan do menjwa avèm? Oui. Lòbè, se rive nan lè manjwa, koun sò ja avèm? Mm -hmm. Ou siye mou choun de devop nan ridowa? Mm -hmm. A zi pou koun nou lè manjwa ap se bari? E sa pase Badyo? Ouè Badyo, Badyo te kite stad sa, goun dezyem stad, lò ap si veye manjè. Salim. Kany moun, koun sò avèm? Ou veye, mm. lè manjwa ap tou fe? Pwa doun an de kany lè pou pase dwe doun nan, nan louchloni chèl. Wè la mm. ou pari kou rate men Pase, lonsi e bouchou nan rido, sa ka rive mou maten yo, lonsi e rido wa. Men, ou bien, pat, pot la bagen rido. Men, lonsi a sove, ba yi govisyem avik si pou la. <laughs> ou pa se dwe tou so nan louch sos pou obye nan, chod, e, ki ek te antre nan diri a yi bouni se dwe tou, wala. A yi kou gaten men, debi, chot ze meten sou di fe, ou gon pouk batou kou yi wale, wale manj. Don, lonsi sa, se sa, ba djote ge depyel kaye brezidant. Mm -hmm. Président Esther, président Mangé, président Kouchel le connaît. Et c'est grâce ensemble avec ça, toujours dans le rapport de CPJ, qui expliquait, gagné Coventon, gagné yeah. Gilbert Dragon, ouais. gagné Jim Solage, mm -hmm. gagné Joseph Vincent, gagné John Joel Joseph, gagné Rodolphe Jarre, Monsieur, ça a été ensemble dans mm -hmm. une grosse réunion qui a été faite dans la boule. Ouais. Bien que... Avant, il konne... oui, <laughs> e y a dragon ensemble avec Covington qui fait qu'on est... Oui, il y a participé à la réunion, mais il n'y a pas de dossier tout le président. Et dans le même rapport à Piba, il explique expliqué que c'est dans la réunion que les messieurs prennent décision. Parce que y leur l'autre tête en l'air pour le financer. Mais les messieurs, c'est deuxième stade dans tout le président. Donc... Ebyen, eh se la, mesyo pral pran engajman pou ke ou asasine prezident, paske badyo pral bayo garanti ke li ge kontrol prezident Jovenel Moïse. El te telman ge kontrol li nan menm rapor sa, yo eksplike kler ke badyo menm anfeme kay pou fomil. Anfas kay prezident. Anfas kay prezident nanpe -re oui. le resek pou kontrol le prezident. E ki eski ta bali informasyon de tout activité président a ils ont montré qu'il y a inspecteur jude, inspecteur divisionné. inspecteur ça, eh bien, ils sont agents USP. Avec dit USP, c'est les mêmes qui pourrissent yeah, le yeah. yeah. président. Si président présidents, ils toujours des potes présidents. cest ça dire qu'il a des Aïe, Effectivement. il y a des potes présidents, si le président font un cauchemar, il est le moins prévenu de le capitaine. C'est quand tu discussion ensemble avec Titine, Ge... vous comprenez mm -hmm. manquer mm -hmm. manquer performance vous si attendez mm -hmm. donc même c'est des des hein là au là au campé ça veut dire Badiot est bien bien placé Badiot est bien bien informé badio te contrôle président parce que élément ça qui t'a bali information en même temps tout monsieur c'était chauffeur président A ve di, mèm si Jovenel te pète kouril, te kite la kouwa. Ba, jout ap konè. Ba, jout ap konè. Ba, kote tap kafè tou, bon, choufe a tap livrè. E finè. Se vè kou, jout a te livrè jési a. Ay, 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 nek. Sa ve di, fason konplo a monte, konplo manigan se, la republik o kouran de konplo wa. Jovenel va konè. E bi, Jovenel li mèm nan mi ta yi va konè. E jovenel te na yi fapil. An fèt, wè. Kou de ta tsu, e kouman peti bou a jowe lè lan. Oh, nek, moun chèvou. Mè sè la m ap djou ke, jè m ap vin kou pren dosya ah, se ke jovenel te gomisyon. Mè m ap prele, pase ke imagino an 2019, ou son prezident ki elu e pou gade wè ou manda damne ap flanen. M tap mè gason. Ayayay. M tap mè gason bakon. Yop sinan lè jovenel lontan. Yop liye lontan. Mè m. Il a plié Jovenel longtemps. Mm -hmm. Et puis, ou êtes Dimitri Era qui était celle-là, dans dossier Tibois, et puis Dimitri Era parle en bas et dans le rapport, il explique que Gilbert Dragon, qui s'est informé de Badio, c'est bons amis, contact figaro, des deux dans même, mais ensemble avec... Dimitri Erra, ancien responsable USGPN. Donc, gardez lien pour vous. Tout négoce poisson crasé dans le bouillon. Toute la République au courant. Et puis, Jovenel Moïse, lui-même, il n'a pas avancé sérieusement. Pile cause, il n'a pas oui. Men ba vle baye tout don, bles. Se, san gwa liga de komprouen pou n finis, men baye joun vle la toujou, basen basen se li men, mwen de kwan zak vo, pou la ba vle se mwen do. Non, ta mal nan misyon, wale de misyon. Wale ki don finis. E, map sa man di foko, map di sa honetman, si ke jujou alter ou se volta. Si vreman, la fèt kava, li pishke mwen, li tapre non waket bon moun, jok de se beji dil, ke badjo se servo krim nan.

La justice dans le pays d'Haïti Hanek hmm. on Anne, quitte ça là. Foucault! Anne, an dit population, va quitter ça là pour l'autre séance. Voilà, Foucault, merci, vraiment merci, parce que, et... je ne dis, pas un premier ou dernière fois tout, mais c'est parce que Foucault, parce bah, que nous sommes capables de gagner l'occasion de parler encore, et, parce bah, que, les zami Foucault, yo, zami Taxe 609, zami Messac Novel, qui pral gade émission ça, que, m'dal d'été Foucault, dans tout ça l'a fait comme activité. Bah, m'm... Non, non, hey. non, non, ok. <laughs> <connect mega no liebe> <ở HEX> demande de Foko ba mon cité n'entend pas là parce que mon ami mon il faut que vraiment gampil travail que n'a fait rapport avec Fanny informer non mais, ai de et a, mais et bah nous étés décidé pour te animer mission Sansem avec nous parce que il n'a fait même travail il nous c'est décidé pour capables vraiment montrer mon que ça pour connaître très bien et j'en a fait là Foko m'a dit trop bagarre mais il était pour nous dire que m'a dit Foko merci parce que Foko c'est blessé blessé Foko Foko c'est mes cette nouvelle et c'est Foko c'est c'est dire que son celle famille moi été me dit Foucault, e napresine oui, travay e fome moun yo page kope no e peze na peze se kounya batay la komanse winek ekou prege ou kwa se ka e kamal ki pral gen apay sa an touka an touka sel san gadi ki vivra vera hmm. e ki mouwa kakara Donc, <laughs> Merci, Blaise. C'était un plaisir, Frépam. Nous croisé un l'autre moment. Merci ensemble avec toute fanatique Messac Nouvelle qui te prend ça ou prend ta -yo pour de, eh bien, émission ça. Donc, uh, fanatique taxe 609, tout. très apprécié ça Et beaucoup de chapeau pour Blaise. On continue à collaborer, on continue à kembe, on continue à mettre tête ensemble parce que Aveni quand comme si vous voulez, donc c'est nous, pas l'autre monde. C'est haïtien. Il n'est pas américain, il n'est pas canadien, il n'est pas français, il n'est pas dominicain, c'est haïtien. Donc c'est nous, nouvelle génération, qui pour prendre la relève parce que c'est qui fait tout le temps de a pays. On ne passe très souvent, pour que nous-mêmes, nous sommes nous capables de retirer le pays d'Haïti dans la salle ouverte. Je paquet, moi. Cause, habitants, pas miser la ville. On braille. Men, map kito nan bra papamonji, paske se li menm sel ki kapab proteji ou, ba ou la fi ak la sante. Bojoubo swa tout moun, nap kwa zi nan lot videyo. Ou revoar.